Jodi an, m tey vizite Bèl Nègès nan Bedford Avenue ki nan Brooklyn. Eksperyans lan te byen pase. M ap raple nou, tout kòmantè m ap fè nan videyo yo, se opinyon pèsonèl mwen. Pa rapò ak sa w panse, li gen dwa diferan pou ou. Se sa k fè m envite w pou w gade ou menm ay teste. Pou prezantasyon, jiskaprezan, yo fè pwen. Ok. Pitimi, sòs pwa kongo, yo mete donboy ladan l, ti turkey. Yo pa bliye kiyè a non. N ap eseye pitimi an. Santi bon. Sòs pwa. Kounye a n ap eseye kòdenn nan pou nou wè sa kòdenn nan gen ladan l. Moun sa yo konn fè, moun sa yo genlè konn fè manje, nou pa konnen jiskaprezan. Lè m melanje yo, m a wè kisa nou genyen. Lè m melanje yo, n ap wè kisa nou jwenn. Men moun ki konn fè manje, tande timoun. Ou pran bon gou epis nan manje a. Li gon ti piman ladan l ki vrèman lejè, ki pa twò fonse nan bouch ou. Sòs la, w ap manje kodenn nan, ou pran gou son vyann kodenn w ap manje. Ki vrèman enteresan. E sòs la gen anpil, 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 anpil flevè ladan l. N ap melanje yo. Anpil fwa mèt a restoran pa menm okouran si manje, kalite manje a pa konsa ankò. Yes. Yes. Ni sòs pwa a, ni sòs kodenn nan, ni pitimi an, tout gou yo melanje ansanm, ou santi gou kreyòl la nan bouch ou. Anpil fwa, mèt restoran an konnen kalite manje a bese, sa pa gade yo, yo jis kite l konsa, yo jis kite l konsa y ap fonksyone. M vle moun ki gen restoran yo konprann, se pa sèl pou nou n ap, e pa sèl pou Ayisyen w ap bay fè manje. Gen lòt nasyon ki ap vin achte manje nan men w. This is good. Yo ta sipoze peye m pou sa m ap fè a. M fè l gratis pou yo. Gade yon jan pitimi byen bon. Mèt a restoran sa pa peye m non. M ap pale de pitimi an. Kite m fout manje pitimi an. Li fout byen dou. Byen dou. E sa m t ap di m fini. M pa bezwen ankò. Ale. M ale. M manke bliye goute vyann nan. M goute vyann nan la kounya. N ap ale a. Wè. Vyann nan frèch. E gade pou nou wè. Wè. Wè vyann nan. Li soti nan zo a. Wè. Epi ki pa manje yon bon ti donbòy. Yo mete donbòy nan pwa a pou ou. Sòs pwa kongo. Mwen manje konsa. E sa fè l sèl. M satisfè de manje. N ap vini pou lòt restoran.